Hello tout fidèl zanmi Vizyon Levanjil yo. Jodi a se yon plezi pou mwen kapab antre lakay nou, pou nou kapab pale, pou nou kapab pataje yon bèl ti moman ansanm. Jodi a nou lakay Facette Gospel Band ki se yon gwoup ki ap evolye nan milye evanjelik la. Se yon gwoup jèn ki gen anpil talan e jodi a nou te deside fè yon rive nan espas kote yo repete pou nou te kapab pase yon moman ansanm avèk yo e se sur ke gen bagay enpòtan ke yo pral gen pou yo pataje ansanm avèk nou. Kote wap swiv nou la, se sou Vizyon Levanjil. Donk si w potko fè sa, ou kapab abone ansanm avèk chanèl nou an ki se Vizyon Levanjil TV e swiv tout lòt paj nou yo. Facebook, Instagram, Twitter, wap jis tape Vizyon Levanjil. Nou gen ansanm avèk nou yonn nan maestro Facette yo, Facette Gospel Band, ok, gwoup sa, jan m te di nou an, ki se yon gwoup jèn talan ki chante ase byen, ki ap travay, ki ap evolye nan sektè evanjelik la. Nou gen maestro Clark ki ansanm avèk nou, e jis avan ke li pale nou de aktivite ke gwoup sa pral genyen an, li kapab prezante l a piblik la, paske piblik la ta renmen konnen kiyès ki maestro Clark. Dakò, e m salye tout moun. Nòmalman, tout moun konnen Maestro Clark. Jodi a m ap revele yon sekrè ki se mwen rele Claudel Opoin Jean Baptiste. E sa k fè m revele sa, se paske gen plizyè lòt kote ke n ap wè non m ekri. Bò foto m, nou ka gen enpresyon se yon moun ki sanble avè m nan eta sa, men anfèt pa ditou. Anfèt, men tout moun konnen m komineman sou Maestro Clark. E donk, m panse se mwen sa. M ap jwe pyano, sa gen plizyè ane e se yon bèl eksperyans. Kòmansman m nan mizik, se yon bagay ki pratikman sot nan men Bondye paske premye fwa m nan yon pyano, m jwe l a de men. M di papa m sa, papa m just ban m ankadreman epi m swiv, swiv, swiv jiskaske m tonbe nan de fòmalite eksetera ki fè m konn teyori, mete a pratik la ki fè m ka dekripte sa m ap fè jounen jodi a e ke m ka aprann moun li tou. Donk, se mwen. E mwen se direktè mizikal Williadel de Nerville, e band leader etc. Nou nan ekip la ansanm, bon, kòm se pa de ekip sa m ap pale, mwen pase plizyè wout, mwen jwe avèk Salil tou, mwen gen yon ti bout eksperyans ak Stanley Georges, men nou trè close, Oralie etc. Oralie Antoine. Donk gen plizyè moun nan lis la, gen moun fòmèl ou enfòmèl, men nou gen bon wout ke nou fè nan mizik jiskaske nou ka tonbe nan Facette Gospel Band ki se e pratikman band ke mwen plis stab ansanm avèk li akote de Willy Adel. Ok, trè byen. Donk, ou menm, èske ou ka pale nou enpe de Facette, kòm etan manm e mizisyen Facette? Yon kesyon difisil pou reponn. E Facette, mwen rejwenn Facette pa Maestro Don, e ki se premye maestro Facette. E se li menm ki te fè apèl avè m pou m ka vin bay koudmen pa m nan travay ke Facette ap fè deja. E m panse m pratikman gen 2 zan an Facette. E eksperyans lan trè trè enteresan. E m panse anpil moun ki wè Facette ap jwe, yo souvan vle fè pati de Facette. Donk, jiskaprezan se Facette. Nou gen plizyè inisyativ ke nou pran, men m p ap pale de yo nèt, ban m kite piblik la pa rapò a sa nou pral fè la trè pwochènman ki se konsè sa, ki ap vini la le 15 si Dye ve. Ok, enpòtan. Donk, kòm ou gentan mansyone li, donk dimanch 15 lan, kisa k ap genyen menm? Pale nou de sa k ap genyen menm. Sa k ap genyen? Se yon kesyon ke m p ap fin reponn, e se vrèman entansyone ke m pa fin reponn kesyon sa, paske Fòk piblik la gon ti sipriz kanmenm, ou wè sa m di w la. Wi. Fòk piblik la gon ti sipriz, nou pa ka di tout sa k pral genyen. Sa m si se ke premye objektif pwogram nan, ki se premye objektif Facette, ki se adore bòs nou, ki se Bondye Papa nou k nan syèl la, adore l par le chant, evanjelize par le chant. Donk nou pase par le chant pou nou pase nouvèl la jwenn maksimòm de moun ke posib. Ke se moun ki ekspè nan mizik, ke se moun ki pa ekspè, pourvu ke nou gade yon liy d'adorasyon, tout moun gen adorasyon an nan san yo paske nou tout fèt à l'image de Dieu. Donk, m panse nou tout ka mache nan liy nan e se sa nou prevwa kòm liy santral pou pwogram sa k ap fèt le 15 si Dieu veut, ke nou envite tout moun ankò yon fwa. Trè byen. E èske nou deja gen yon piblik ki reponn a lapèl? Bon. Si n ap di yon piblik ki reponn, nou pa ka di piblik Facette paske piblik Facette la pi laj ke sa. Men nou gen Kèskòf k ap tann nou la, nou gen Tomasen k ap tann nou la, e franchman nou pran le swen pou nou salye e kominote sa yo ki anviwone espas kote pwogram nan ap fèt la, paske nou si ke an gran nonb y ap vini e Facette nou antre de fè yon maksimòm defò. pou nou reponn a atant sa ke nou pa menm konn gwosè l vre, e petèt ke se jou sa moun yo, yo menm yo pral moutre nou ki gwosè atant ke yo genyen pa rapò avè nou, e se sur ke avèk lèd de Dye n ap fè an sòt ke sa tounen yon reyalite, nou gen anpil moun k ap vini, bon, m pa konn si sa nan pami kesyon yo, m tou fè silans sou sa. Ok, ou di m ke gen anpil moun k ap vini. Men, di moun yo non, aprè konsè sa, E èske, kisa yo ka atann de Facette aprè konsè sa? Èske se lòt konsè ankò? Oubyen èske Facette gen pwojè mizik? Oubyen. Trè byen. Wè, m pa t vle pale de bagay sa yo non. Ok. E Facette, Facette wè mizik nan yon lòt fasèt. Si w pèmèt mwen di l konsa. Wi, wi. Paske gen anpil, e, kòman m ta di sa la, prezan, pèsonalite mizikal, kolektif ou endividyèl ki ap bò kote pa yo prezante de swit de pwogram, konsè etc. Men nou menm nou wè sa tou paske se youn nan fason pou moun yo wè nou live. Men tou nou wè bagay la son ang kote fòk nou kite yon bagay pou moun yo kontinye konsome nan nanm yo ki soti nan men Facette paske son ministè ke nou genyen. Donk nou prevwa soti mizik ki te nan men moun yo, nou prevwa fè pwogram, nou prevwa fè yon pakèt bagay paske nou ankadre moun nan yon fason ki pi laj ke mizik. Ou wè sa m di w lan? Nou ankadre moun nan mizik, pa egzanp nou te genyen konkou nou te prevwa fè dènyèman la nan janvye a ki sot pase a la, men te gen pwoblèm peyi a, ou wè sa m di w lan, kote kowona, bagay sa yo, ensekirite, sa te koze yon iregilarite ki fè nou te oblije voye pwogram sa pou aprè. Men pa kont, nou vle avèk rekiperasyon ke peyi a ap jwenn nan la, pou nou tou ofri kominote yo ke nou ka atenn jiska prezan, yon pwogram ki ka pèmèt ke yo santi ke nou la e ke nou pa bliye yo, e se nan kad sa ke nou, youn nan pwogram ke n ap fè, ki se pwogram sa k ap vini dimanch si Dye ve, ki se 15 novanm. Ok, trè byen. E kòm, etan done ke ou se mizisyen Williadel de Nervil, e ou se mizisyen Facette Gospel Band, nou wè ke si n ap swiv trè byen, nou wè ke gon kolaborasyon ant Williadel e Facette. Èske ou ka fè yon ti pale nou de kolaborasyon sa a? Paske nou toujou wè Williadel yon kote, nou wè Facette la tou. M vrèman pa renmen reponn kesyon moun ki entèlijan. Ok. E Facette Gospel Band avèk Williadel de Nervil genyen yon antant ki vrèman byen defini. E se pa dan lenfòmèl, se, bon, m pa pral pran angajman di fòmalite nan plas manadjè Williadel, paske ekip la vrèman byen yerachize. Men, m ka pran angajman di ke 2 antite mizikal sa yo antann yo trè byen e ke La preuve en est si grande, men yo pral jwe dimanch si Dye ve nan pwogram nan. Wi, wi. Donk, nou pa rete twòp. Donk, n ap di w mèsi paske w te dakò reponn kesyon nou nan mikwo Vizyon Levanjil. Se te yon plezi pou n te kapab ansanm avèk nou la nan moman sa a ke nou t ap swiv ansanm repetisyon Fasèt. Donk, nou gentan santi ke ap gen yon bagay ekstrawòdinè. N a pral fè an sòt ke nou fè sa nou kapab pou nou fè misyon an, paske nou gen yon sèl bòs, yon sèl patwon, ki se Bondye Papa nou ki nan syèl la. Donk, n ap aji pou li, pa li, pou piblik la ka beni. Ok. Donk, si ta gen yon dènye bagay ke w ap di a piblik lan, se kisa l t ap ye? Dènye bagay m te ka di a piblik la, se ta rapidman, m ap oblije fòje l kounya la, e m espere ke l ase efikas, se pa fè mizik pou fò, pou fann moun, pou touche gwo mizisyen, eksetera, bagay sa yo, paske Bondye pa met pèsonn fè sa pou li. M panse si Bondye bezwen mizisyen, e pa la l ap vin chèche yo isiba. Donk, si nou ap fè mizik, fè l pou n touche nanm moun. E moun k ap resevwa mizik yo, ki ap resevwa pwodui ke antite mizikal yo ap mete deyò, fè an sòt ke nou resevwa yo avèk ase dimilite, avèk ase despri dadorasyon pou fè an sòt ke spirityalite ki gen nan mizik la, nou pa fè anyen anpeche nou touche. E kite Bondye pase pa moun sa yo ke l mete bò kote nou, e ki ka nou menm tou k ap gade videyo sa la. Donk, Kite Bondye pase pa nou menm, e kite Bondye rantre nan nou menm, e pèmèt ke nou fè pati de rezo sa ki se yon rezo ke Bondye mete sou latè paske nou tout kreye a limaj de Dye. Ke nou vle l, ke nou pa vle l, si nou pa dakò lendi, n ap dakò mardi, paske yon jou n ap dakò kanmenm. Donk se sa m swete ke nou fè. Donk nou salye tout moun. Facette Gospel Band ap tann nou, ansanm avèk tout artiste envite, e Kad, Williadel, e Linda Joseph. Linda Joseph, jisteman. Donk, e nou swete nou tout la an gran nonb, e mèsi dèske ou te resevwa mwen pou Facette. Ya, se yon plezi pou nou. Alright. Ya, se yon plezi pou nou. Donk, apre sa, nou remake tou ke lakay maestro a, gen yon lòt fasèt tou, jan nou t ap di talè a, paske nou wè ke sot ba yon mesaj la. Antouka. Akote m la, nou genyen maestro prensipal gwoup sa. E n ap salye maestro a. Maestro, kòman w ye? Bonswa, nou anfòm gras a Dye, ou menm? Nou anfòm pa la gras de Dye. E nou ta renmen dabò e pou ke maestro a prezante l a piblik lan jis avan ke nou kòmanse poze l kesyon, paske piblik lan gen dwa wè maestro a, gen dwa gen moun ki konnen l, men gen moun ki poko konnen l. Maestro, pale piblik la enpe de ou non. Nou salye chak moun nan non Jezi Kris. An gwo, mwen se Maestro Dony, ke anpil moun konnen, konsa tou anpil moun pa konnen. Mwen se maestro gwoup Facette, mwen se pwofesè de mizik, mwen se etidyan. An gwo se sa. Ok, trè byen. Donk, jodi a la, nou ansanm avèk Facette e nou sot ap gade jan mesye dam yo t ap repete. Donk, nou wè ke se yon gwoup ki gen anpil talan. Donk, pale nou enpe de gwoup sa non. E konbyen manb li genyen, kilè gwoup sa li menm li te kreye. Donk, e piblik la ta renmen konnen kisa Facette ye. Ok. M ap trè brèf. An gwo, Facette se yon gwoup ki fonde il y a 5 ans de cela. Ki kote ide Facette lan te sòti? Se pandan ke mwen avèk yon gran frè an mwen, Samuel, ke mwen ap salye, nou te ale nan yon konsè nan Dèlma 70 e ke nou t ap swiv yon seri de gwoup ki ap pèfòme. E nou te wè ke gen yon ti koulè nou jwenn kay ameriken, nou pa t jwenn li vrèman, paske nou t ale pou nou te tande de gwoup gospel. Men ti koulè sa yo, nou te remake ke manke yo an Ayiti. Ok? Epi de la nou te di, poukisa si nou tande kòman blan jwe, nou tande kòman blan chante, poukisa nou menm nou pa ka fè l tou an Ayiti? E se de la ide an te vini, nou te di ke ok, nou pral kòmanse, n ap chèche yon sal de repetisyon, n ap repete, n ap chèche de moun ki konn chante. Objektif lan se te pran 3 moun sèlman. Yon alto, yon soprano, yon tenò, men ki konn chante. Lè w rive sou yon stage, ou jwenn 3 mikwo, 3 moun pral chante. Ok? Epi nou te di ke bon, nou pral fè yon gwoup e n ap pran de mizisyen otman pwofesyonèl pou ke nou arive atenn avèk objektif la. Ok, trè byen. Men Facette, gen anpil moun ki wè l, men ki pa konn kisa sa vle di egzakteman Facette la. Ok, vrèman gen anpil moun ki ap mande kisa Facette vle di, kote non sa a sòti, paske se yon non ki un peu drôle. F A epi le chiffre 7. 7, yeah. Ok, nòmalman pou anpil mizisyen k ap gade, nou tout konnen ke, alò nou tout konnen lè yo pale nou de akò setyèm. Donk akò setyèm ki se yon akò anonsyatè. Donk lakò anonse quelque chose. Donk nou menm nou te vini avèk non sa pou nou di ke chak tan Facette al chante yon kote, nou anonse quelque chose. Pa quelque chose négatif, men de pozitif. Donk nou te di ke Facette yon akò anonsyatè ki anonse yon lòt akò, otomatikman ou tande yon mizisyen pase setyèm nan, li anonse yon lòt akò. Donk nou menm tou otomatikman ou tande Facette yon kote, donk li anonse quelque chose de meilleur. Donk an gwo, se de la nou te sòti avèk son an. Donk Facette toujou pwomèt quelque chose de meilleur. Bon, sa vrèman, sa ekstraòdinè anpil. E, donk, dimanch 15 novanm, gen yon gran aktivite ke Facette ap òganize. Pale nou de aktivite sa non. Bon, wi, e dimanch 15 novanm, si Dye ve, nou ap gen yon gran aktivite. Poukisa aktivite sa a? Anpil moun konnen ke Facette genyen yon sal de repetisyon ke l te kòmanse. E sal de repetisyon sa a li poko fini, donk nou te di ke si nou gen potansyalite, si nou gen kapasite, Bondye ba nou kapasite, an nou itilize l pou ke nou fini avèk sal de repetisyon an. Paske anpil fwa yo di lè yon paran gen yon pitit li oryante l vè quelque chose, ap rive yon jou paran p ap la. Donk lè w ap mande Bondye, w ap mande Bondye, Bondye se pa sèl ou menm li gen kòm pitit, donk l ap bezwen okipe yon lòt pitit. Donk nou te di si Bondye ba nou kapasite e nou kòmanse deja avèk yon sal de repetisyon, ann itilize l dans des concerts, foires musicales, concours de chant, etc. pou nou arive atenn objektif lan. Donk, konsè sa se youn nan konsè ke nou mete sou pye pou ke nou kapab jwenn yon fon pou ke nou kapab finalize e sal de repetisyon Fasèt lan kote ke anpil gwoup, anpil koral, anpil atis nan milye evanjelik lan pral kapab vini repete, vini enjoy paske nou konte toujou fè des choses, des bonnes choses. Donk an gwo se sa. Donk se sa k fè tout atis, tout koral, tout gwoup ki ap nan konsè sa nou te eksplike yo ide an e yo tout te konprann, yo tout te kontan tou. Donk yo aksepte ede Fasèt avanse avèk ide sa. Donk an gwo, bi konsè sa menm se pou nou finalize sal de repetisyon ke Fasèt posede. Se trè byen. Donk, ou tande, donk m panse ke w ap kòmanse kontakte Fasèt pou kapab achte kat pa w la, pou kapab patisipe nan konsè sa. Si w renmen tande Fasèt, ou toujou ap enjoy ansanm avèk Fasèt, donk fò w kapab sipòte pou yo kapab kontinye bèl ministè sa. Men di nou non e lè a, ok, se te se dimanch 15 novanm, men di nou non lè a e kiyès ki ap nan aktivite sa? E kibò l ap fèt tou? Ok. E konsènan lè la, bon, le fè ke konsè la se yon konsè ke nou ap fè nan zòn Fermat. Men poukisa, anpil moun ap di poukisa n al fè konsè lan jou 100 an. Donk, m ap trè brèf, rezon an se paske nou te al chante desanm ane pase nan yon gala Fò Jak. Pi otomatikman pèp Fò Jak te fin tande Fasèt, yo te mande pou Fasèt ofri yo yon konsè. Donk yo fè 1 an ap mande Fasèt yon konsè. Yo ba nou legliz san peye, yo ba nou tout bagay san peye. E menm son ki ap fè pwogram nan, li sòti de anwo an e yo fè l pou nou tankou se te yon sponsor. Donk se sa k fè nou al fè pwogram nan jis nan zòn sa. Men nan a ki lè? Etan done ke se yon pwogram anpil moun Petyonvil ap soti e trè lwen pou monte, donk nou te di ke nou mete 3 zè pou konsè lan, yon fason pou ke lè yon moun Petyonvil ap sot anwo a pou l pa gen pwoblèm jwenn machin, pou l pa gen pwoblèm two ta, sitou avèk lè lan ki chanje an. Donk se yon pwogram ki ap fèt akote de 3 zè. Donk moun Petyonvil yo deja gen randevou avèk Fasèt, avèk moun ki ap monte ansanm yo, 2 zè edemi pou yo deplase, pou yo ale ansanm. E nou konte fini nan yon lè kote ke tout moun ap satisfè. Ok, trè byen. Epi apwopo de legliz la, se yon legliz ki twouve l nan, m kwè, nan zòn Kenskòf e ki se, ki dirije pa le pastè Moïse. Donk, selon enfòmasyon mwen te gen, yo te di m ke otomatikman moun vle ale, li rive Fermat, li ka sèlman mande yon chofè moto mete l kay nan legliz pastè Moïse e y ap mete l pou sèlman 50 goud, donk se ap trè fasil. Ok, trè byen. E kiyès ki ap la apa de Fasèt nan aktivite sa? Ok. Apa de Fasèt, n ap genyen l'artiste Williadel Denervil, n ap genyen l'artiste Linda Joseph, ke se 2 atis ki trè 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 koni, epi n ap genyen avèk nou le groupe CAD ki ankò se yon gwoup ki trè koni. Ok, trè byen. E donk, e kòm nou sot di li, e n ap fè aktivite a nan yon lè ki kapab pèmèt ke moun ki vini yo, yo kapab, e kòmsi fasil pou yo, pou yo kapab desann lakay yo. E donk, yo souvan repwoche sa nan sektè evanjelik la, konsè pa janm kòmanse a lè. Donk, èske nou menm nou fè tout, nou si ke tout bagay jere byen pou konsè a kapab kòmanse a lè epi pou nou kapab fini a lè? Bon, wi m toujou tande y ap di sa, men mwen menm m ap di piblik lan tou, se yo menm ki koz yon konsè pa kòmanse a lè. Poukisa? Paske gen yon seri de moun ki toujou vle, otomatikman y ap antre nan konsè lan, fò yo vini jwenn konsè lan kòmanse. Oubyen fò yo vini pou se pa yo menm ki ni premye moun, ni dezyèm moun ki nan konsè lan. Donk, m panse ke otomatikman piblik lan reponn a lè ke Fasèt bay lan, konsè lan sipoze kòmanse a lè. Paske Fasèt li menm li gen randevou 10 è nan maten. Pou li deja deplase ale nan lokal lan, donk Fasèt ap deja sur place e se Fasèt tou k ap transpòte tout atis koral k ap nan pwogram nan. Donk lè yo ba yo a, yo sipoze la paske n ap monte avèk yo. Donk si piblik lan reponn a egzakteman lè lan, donk konsè lan sipoze kòmanse a lè. Ok, trè byen. Donk kisa piblik la kapab atann de Fasèt nan konsè sa? Ok. Nou kapab di ke aprè konsè sa, tout swit nou ta sipoze gen yon tès pressing. Poukisa l pa t sòti deja? Se paske m raple m ke le jour même, m pa raple m si se te yon vandredi, le jour même Fasèt ap sòti nan studio pou li, li te fin fè enstrimantal mizik ke l te vle sòti, le jour même prezidan an monte, li di ke peyi a fèmen. Donk se le jour menm tout studio, tout aktivite mizikal te kanpe. Donk pou jis kounya nou potko kapab rekòmanse. Donk nou di ke aprè konsè lan nou pwomèt piblik lan yon mizik. E dezyèmman nou te genyen yon concours de chant tou ke akoz peyi lòk etc te vin nou te vin pa ka fè l. Donk nou di piblik lan tou nou pral eseye wè si aprè konsè lan tou nou kapab pran tout dispozisyon posib pou ke nou lanse concours de chant sa. Ok, trè byen. Donk, se te yon plezi pou nou te kapab la ansanm avèk gwoup Fasèt nan moman de repetisyon sa. Donk, se te yon bagay ekstraòdinè. Donk, si ta gen yon dènye bagay ke w t ap di a piblik lan, se kisa l t ap ye? Bon, an nou di ke tout moun ki nan sektè evanjelik la, nou t ap renmen ke olye yo chèche des choses pou yo kritike yon atis, yon koral, yon gwoup ki nan milye evanjelik la, wè plito ou menm kòman w ta ka kontribye pou fè atis sa oubyen gwoup oubyen koral sa avanse. Pa egzanp, nou pale de konsè ki pa janm kòmanse a lè, donk nou di si w te bay patisipasyon pa w pou di konsè lan a 4 è, mwen m ap vini a 3 è 45, m dwe la, donk pou konsè lan kapab kòmanse a lè. Donk otomatikman nou chwazi ede atis olye de kritike yo, pale kòmsi wè tout sa k mal bò kote yo pou n kritike yo, an nou plito ede yo avanse. An n chèche des choses positives bò kote chak atis, chak gwoup, an n felisite yo e konsa n ap jwenn pèfeksyon. Ok, trè byen. E donk kòm nou tande li, konsè la se dimanch 15 novanm. Achte kat sa pou kapab sipòte gwoup sa ki se yon gwoup jèn ki gen anpil talan, ki ap evolye nan milye evanjelik la, yo gen anpil pwojè pou nou. Donk ankouraje yo nan achte kat la pou kapab al sipòte yo nan konsè sa. E nan konsè sa n ap gen Williadel Denervil ke nou tout renmen anpil, ap gen Linda Joseph, ap gen gwoup kad ki ap la. Donk e asire w ke w achte kat ou pou kapab vin pase yon bon moman ansanm avèk gwoup Fasèt nan konsè sa. Donk se te yon plezi pou nou te kapab antre lakay ou, pou nou te kapab montre w bèl ti moman sa ke nou te pase ansanm avèk Fasèt jodi a. E se si ke nou pral pase yon lòt bèl moman ansanm avèk yo 15 novanm. Pa bliye non, abone ansanm avèk chanèl YouTube Vizyon Levanjil la ki se Vizyon Levanjil TV e swiv nou sou tout lòt paj yo, Facebook, Instagram, Twitter. Donk se te yon plezi pou n te ansanm, n ap di w babay e n ap gen pou n rewè ankò.